Gade kòman papa m pral vin jwenn mwen vre. Ban m rele sista pou m konn sa k pase. Wouyy, mèsi Bondye. Oh, oh, telefòn sa ap sone, kote l ye la? Oh, alo. Sista cheri, kòman w ye? Ah, m anfòm e pou ou, kòkòt? Ya m pa ka ret pale anpil non, konnen nan travay m ye talè papa m gentan pran vòl kote w ye la? Mesye wo, bagay peyi letranje sa, son bagay diferan ke peyi mwen an wi. Pou jan peyi mwen an ye, epi men pita mwen voye chache mwen la, men kounye a men m rive yon kote nan yon peyi san m pa konn, ou kwè m pap pèdi? Atye! Bon, mwen chita la paske m pa wè, m ap chita la, chita tann mwen la. Wi, tande non sis. Wi, pa gen pwoblèm. Èske w te gentan di pa pou l kanpe, pou l tann mwen nan èpòt la? Paske lè l vini, m ap nan travay, m te di l konsa pou te di l pou l chita tann mwen. Ou konn granmoun sa, se yon granmoun ki p ap tande l ye. Peyi sa tèlman gran, piga w fè papa m pèdi non. Wi, ou te di l sa, men fòk ou te esplike l pou di l kòman peyi a ye, paske ou gentan konnen granmoun sa pa tande, ou gen dwa di l chita la, lè w konnen l la, epoutan l gentan jis lotbò. Enben oke kòkòt, pa gen pwoblèm. An, ou konnen nan travay m ye, m pa ka rete pou m pale anpil non, m prale, m ap kominike avè w. Mesye, m kite Ayiti vre, m kite mizè. Anmwey! M kite Ayiti. Pou jan m konnen, yon sèl bagay m egrèt. M gen ti kabrit ras 3, m pa te pou kite Ayiti. Se pou m te mete l nan bwèt an mwen, m te vin ake isit. M t ap gade isit. Paske pou jan m granmoun la, m pa kwè m ap ka travay isit. Men, m ap travay, m ap wè nan jaden. Paske m vin ak manchèt an, m vin ak wou. M ap travay, m ap travay. Kounye a la, m ap chita la. Mezanmi, bon, m ale vit kanmenm, yo pa kote m nan travay yo la. Jis mwen menm avè w. Nan yon relasyon, sa rive souvan. Poukisa w pa di konsa menm cheri? Antouka w di m chita, m ap chita. Bon, sa k pase w la? Ou pa t janm, ou pa t konsa. Kòman sa k vin pase w la konsa? M sot travay, m fatige. Se tou nòmal m vini pou m jwenn manje. Sa k pase w pa fè manje ankò? Ebyen Donald, ou pa ka mete m nan kay la, tout travay sou kont mwen. Ebyen sa pou m fè? Imajine w si tout bagay sa yo sou kont mwen, fò w mete yon moun ap travay nan kay la. Bon, ou konnen m pa gen pwoblèm. Mari w gen lajan, mari w gen sa k rele lajan, l genyen. M pa gen pwoblèm pou m pran yon bòn pou m met avè w. Men, ou pa ta aji konsa, si ke menm lè ke ou gen anpil travay se vre, se kite youn, sa ou konnen lè m vini l ap nesesè pou mwen, se fè l. Wi, ou gen lajan se vre, gade ou meble kay la ban mwen byen meble. Imajine w se pa byen materyèl ki nesesè la. Fò gen lanmou nan, fò gen lanmou lakay ou tou, ou pa ka viv konsa. Imajine w jèn ti gason en, nou ansanm, gade kijan m byen klere, ou menm gade yon vye kepi nan tèt ou, gade yon vye rad, tankou se moun k ap viv nan mòn. Ou pa viv nan mòn cheri. Se nan peyi etranje w ye, fò w aranje kò w. Imajine w si m ap mache avè w nan lari a, y ap panse, y ap gade m mal. Bon, m p ap mouri ankò. Paske nèg Ayiti yo te kanpe an kwa pou yo tiye m paske yo tande m gen pitan m ki lòt bò dlo. Yo te kanpe an kwa pou yo tiye m, yo fè sa yo konnen pou yo tiye m. Abe yo pa te ka tiye m, yo p ap ka tiye m ankò. Ou konn yon sèl bagay, Mayowa pa gen anyen. Mayowa pa gen anyen. Kisa Mayowa gen? Oh, anba kabann te met mayo, pran mayo w mete. Bon mayo m pi renmen se li w konn met anba kabann nan wi. Non, mayo a lèd, ou pa sipoze ap mete l ankò. M gen 2 semèn m ap chache mayo a m pa janm wè l, se anba ou pran kabann nan ou konn mete l anba kabann. Poukisa w fè sa? Paske l pa bon pran l met anba kabann. Imajine w jèn ti gason tankou w pa ka mete mayo anba kabann sou ou, depi m mete l anba kabann se ranyon l ye. Mesye oo! Pou jan lè m konn ap gade bagay la ap pase anlè, m konn sèmante m di ou kwè m ap janm moute yon bagay konsa. Men san m pa konnen men m moute y. Epi lè m ap pase anlè, gade kouman blan fò. L ap pase anlè, pase anlè, pase anlè. M ap gade pou m wè kote m ap pase a m pa ka wè. M ap sonje yon bagay, fò di m t ap gade pou m wè si m wè Ayiti, m pa wè l. M pa wè, ki bò Ayi, m pa wè l non. Hey! Konnen ban m di w. Ou wè lè w fenk kwaze yon femèl, Pou pa pote boure konsa menn. Ah monchè menn, occasion perdue ne se rattrape jamais non baz. Ah monchè, mwen m pa fè erè sa baz. Kote m kwaze avè w la, m ap tou pran nimewo w on fwa menn. M pa fè erè sa menn. Gwo erè w fè la, nimewo a m ta pral mande w la, e frè. Yo brother ban m di w. Ou se bredjenn mèt la, bredjenn pa menm jan, nou pa menm jan, nou pa menm moun mèt la. Menm moun nou ye kòman? Ki diferans ki genyen baz? Menm moun nou ye baz. Brother ban m di w, ban m ba w prensip la. Ou wè lè w fenk kwaze on fi, ou pa pote boure sou li. Ou poze w, ou gade fi a, ou gen kontwòl fi a. Yo, tande Master Will, mwen m pa nan bagay sa frè. Ou menm w ap pran pasyans e ti koze. Bagay sa yo pase mòd lontan frè, mwen e kou cho l kwit. Ou konprann sa m di w la, m kwaze avè w, ou pozitif, wi, ou negatif, wi. M pa bezwen konn anyen de ou. Depi m mande w nimewo w vle ban mwen, ou pa ban m. Yo, Master Will. Si w pa vle tou, sa e afè pa w. Yo, brother, ban m di w yon bagay. Se paske m renmen l, mayo a yon bon mayo li. Oh, ou pa gen gou cheri, gade. E pou twal, men ni, bon twal. Mezanmi, ou pa gen gou cheri, oh. Bon twal. Twal orijinal. E pou twal mete. Ou pa gen gou, ah. Imajine w si w pa chanje konpòteman w, li pa bon pou mwen avè w, fò w chanje konpòteman. Ay, m santi m kòmanse fatige la. Dòmi kòmanse nan jan wi. Men piti a pa vini non. Wè fi, gen plizyè kategori de fi. Gen fi ki pa renmen nèg ki twò soumoun. Lè w twò soumoun nan li pa bon. Pandansetan m pa joure w non frè, m pa di w twò soumoun, m pa di w soumoun non frè. M pa t ka ap sou bèt tou non, master, m pa t ka sou bèt, e soumoun pou m ye. Men pandansetan, gen fi ki renmen lè w poze. Ou wè l premye fwa, ou wè l dezyèm fwa, twazyèm fwa, ou abòde l. Baz mwen m pap baw manti a stil mwen m tap fèl tonbe menn depi l te gade m sèlman e flannè m ye m pa konn pou ou mwen e afè lekòl wap regle mwen yon flannè m ye baz ou konprann sa m di w lan ou pa ka jwenn yon kounya kote w konnen w pral kwaze fanm sa ankò kote wap jwenn li. Wè si wè manzè m kwaze a si se pou mwen l ye map kwaze avè l yon dezyèm fwa ankò mèt la. Enben pa gen pwoblèm non lè w kwaze avè l wa banm nimewo l frè mwen renmen sa m fè. Sa w di m la pou m bal pou m ba w nimewo l. Se pou w fin kase banm nimewo baz. Brother m pa nan stil sa pa fin kase pou m ba w nimewo l. Aprè sa m di w la monchè. Ale yon lòt fanm kap rele w la wi frè. Yo menn banm pran apèl sa map vini frè. Damn sa kap pase konsa. Pandan se tan. Mesye map baw bòn nan dakò. M konte sou ou, m ap gade m wè. Al pran ti grenn bay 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 maro la. Ou konnen mwen menm al pran ti bay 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 maro. Sak santi la konsa? Oh cheri, ki eta bagay ki nan pye w la? M lave chosèt pwòp pou ou epi tou sak pi sal la ou mete nan pye w. Li pa kou menm sal la. Oh! Li pa sal. Mezanmi, m pa ka sipòte bagay santi sa bò kote m. On rad ki mouri nan pye m sou eta sa? M fatige cheri apa. M tèlman fatige la. Bay bay bay. Antouka, m pral fè ti manje a. Pa bezwen enkyete w cheri, m ap ba w tout bagay nèt. Bon m tou pral chanje machin pou ou tout bagay. M gen ok cheri, men eta bagay sa k nan pye w la fò w retire l. M pa ta kwè se yon rat ki mouri nan pye w eta sa non. Ou kòmanse sa fè santi a. Gete kilè ye Darline mete m chita la i konnen m pa konnen peyi a. I konnen m pa konnen peyi a i lage m pou kò m. Gade kilè ye i ponkò vini pou i vin dèyè m. Hein? Gen kilè ye wi, i ponkò vini pou i vin dèyè mwen. Mwen mwen apre i pran nan lari la, m al chache kay la pou m trape kote kay la ye la. Fò m trape kote Darline ye wi. Mwen m apre i soti la fò m trape kote Darline ye. Paske m pap ka rete chita la konsa si m pèdi. Madanm nan di bagay la santi. Bagay la map gade mwen. Kèt bagay la santi vre mesye. Madanm nan gen rezon tande. Cheri degaje w non, degaje w non fè manje a. Manje a prèske bon wi, m mèt rete sale. Tèlman grangou la depi maten m pran blokis nan wout anvan m rive la pa de mizè non. Kèt mesye, sa kap pase konsa? Epa Master Lou kap pale avèm li sèlman vire dèyèl lale menn, epil pa menm tounen ankò. Non la, non aswè a map tann ou a 7 è dakò map tann ou a 7 è pou vin dòmi avèm pa gen pwoblèm cheri pa gen pwoblèm ya nap pale. Ap pale afèm de afè lekòl nèg ap pede pale mwen afèm map jere menn. Kote m gen tan m nan chita ap pale de afè lekòl menn. Kite misye menm ma kwaze avèl. Damn! Se yon fòkè misye ye menn. Toulèka. ka mwen, ban m degaje m jere may mwen papa, m lage papa. Ah, m granmoun m pa timoun piti, se pou sa m, men, m pote galon m pou m bwè dlo sot Ayiti. Paske m p ap bwè dlo nan men blan. Paske dlo a blan yo pa bon, yo pa gen dlo sous. Yo pa gen dlo sous. Mwen m bwè se dlo sous m pote galon m, m al chache dlo andeyò nan sous pou m bwè, m p ap bwè dlo nan galon yo. Epi m granmoun pa timoun, m ap leve fò m trape pitan m nan. Wi. Paske m p ap ka rete chita la pou m ap pèdi tan nan epi si m pèdi. Hola, amigo. Hola. ¿Para dónde va? ¿Eh? ¿A dónde va? ¿A dónde va? ¿A dónde vas tú? ¿A dónde vas? ¿Para dónde te diriges? ¿Anda buscando algún sector, algún lugar por aquí? Wi, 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 wi. M ap chache, m ap chache yon pitit an mwen ki rete isit Chili. La única weá que te entendí es Chile, yo no te entiendo nada de lo que me decís. Pitit, pitit an mwen, mi hija, di, hija mía. ¿Andáis buscando una hija tuya? Wi, wi, Sí, oui, ya. Ou konnen, ou tande. ¿Tenía algún papel, algo así como para alguna dirección? Un papye? Un papel, no, para el pie no, un papel. Un papel anotado la dirección de tu hija. Direksyon, direksyon, direksyon nan lekòl yo. Nan lekòl ki gen direksyon, m konnen direksyon nan lekòl. En un papel anotado, porque así no te entiendo ni una hueá, nada, nada, nada. Yo hablo español nomás, no hablo tu idioma. No, no te entiendo qué me querís decir. Sa vle di, ou di m yon direksyon. Direksyon, se nan lekòl m konnen ki gen lakay an. Así yo te puedo decirte a dónde, si vais para allá, vais para acá, para algún lado, no sé para dónde tenéis que ir, po. Que no te entiendo la dirección. Direksyon, ou tounen di direksyon ankò. Necesito dirección de tu hija, de la casa. Ah! Sa vle di direksyon kote pitit m nan rete. Me dejaste donde mismo. Nan kay mwen jodi a la m p ap fè anyen, jodi a e wikenn li ye. Fè m chèlbè la, m pa ka pa soti nan lari a m pa jwenn yon grenn non. Fò m jwenn yon grenn jodi a. Cristiano, unos hueones rubios que hay por ahí, ahí a lo mejor ellos te pueden entender. Ayisyen. Esto, todo esto. Ayisyen? Sí, para hacia allá. Mèsi, mèsi zanmi. Ya, vale. Chao, que te vaya bien. Mesye o! Blan konnen m sòt. Blan konnen m sòt, li konnen m pa t ap pale panyòl ake l. Li konnen m pa t ap pale panyòl ake l. Omwen, depi Ayiti m konnen m konn pale panyòl. Depi Ayiti m konnen m konn pale panyòl, m chita pale panyòl, li konnen m pa t ap pale panyòl. Men li di mwen fè sa, m ap wè. M ap wè direksyon. Direksyon an, m pa wè direksyon. Bon, m pa wè lekòl. Li di m, o bon, o bon m ap chache, o direksyon an bò isit. Bon, m pa wè lekòl. M pa wè lekòl. Hola, ¿cómo estás? Bien, ¿y tú? Dime. Estoy bien. ¿Tú no viste un viejo pasó por aquí? Mira, hace poco de cómo él anda, hace poco pasó un viejito que andaba con un traje gris. Sí. Sí, dijo que andaba buscando, lo único que le entendí que andaba buscando a la hija. Oh, por Dios. ¿Tú eres la hija? Sí. Mira, salió para allá, dijo que le dije que fuera para allá para ver unos compatriotas de él, a ver si encontraba. Ay, por Dios. Se fue caminando derecho para allá. Derecho para allá. Eso de que no lo encuentre, ¿él es tu papá? Sí. Bueno, si no lo encuentra, yo te adopto. Encantado. Ya. Ya pues, que ojalá que le vaya bien, cuídate. Hasta luego. Chao. Gade yon peyi. M ap mache. M pa trape. Menm yon Ayisyen. M ta mande pou pitan mwen. Wi. Mwen voye la, Bondye. Mwen voye la, m pèdi. M voye mouri. Si m pèdi, m ap mouri. Kot pitan mwen ap sòti, Bondye? Wi. Machin ap vini la. Machin ap vin fè machin tiye mwen nan peyi a. Poko menm mwen pitan mwen. Yon machin vin tiye mwen nan peyi a. A fè machin vin tiye mwen. Bon. Gade yon nonm k ap vini la, gen non Ayisyen. Woy. Hey. Alon granmoun. Sa w gen lepè? Ayisyen ou ye? Ay, jan ou pale la, Ayisyen ou ye? Si se Ayisyen men sa w gen, m ka ede w lepè. Pa ko, ban m di w. M pa kwè se Ayisyen w ye non. Gade koulè m, gade jan m kanpe, gade rad ki sou mwen. Jan w wè la, m konn abitye wè de jan de moun sal sa yo isit. Ou genlè yon moun fou ye jan w ap di se Ayisyen w ye a. Monchè, fò ou konnen kouman pou pale ak yon vedèt, gade. Mwen se yon vedèt. Ou wè nan katye kote m soti a, tout moun rekonèt mwen kòm yon gwo vedèt. Ou pa konprann? M pa kwè si m rele w la ou pa konnen pou ki yon pwoblèm m gen, pou w ban m yon ti enfòmasyon. Pou w ap pale ak m konsa granmoun nan. Ban m di w yon bagay granmoun. Ki enfòmasyon w bezwen? Èske m ka ede w? Monchè, se yon pitit an mwen m gen isit. Li voye chèche mwen. Pandan li voye chèche mwen, m pèdi tout bagay an, e li pa vin chèche mwen. Men granmoun, ou malonèt granmoun, ou deja konnen depi pitit ou ap antre isi, fòk ou chita e pòt la ou ret tann li. Sa ou gen ou pat ka ret tann li, ou te oblije ou pa konn kote ou prale pou ou pran lari pou kò w. M fè anpil tan, anpil tan m pa wè li, m pran lari m al chèche li fò m trape. Enben kòman m ap ka ede w? Pale vit paske m prese nan wout mwen m ye, pale vit. Telefonica pou mwen. Pou m wè si m ta jwenn li. Kòman? Kisa w di m nan? On kout telefonica. Sak, ou pa sou sa monchè, m ale monchè. Kòman telefonica? Ah, ede, ede papa w, ede papa w, ede papa w. Ban mwen nimewo a papa. Men li. Kòman w e pa l koupe? Non, ou konnen ede papa w, ede papa w. 9 73 04 60 99. Ja, ok. Kòman pitit ou a rele? Kijan pitit ou a rele granmoun? Darline. Kon son non ou trape li ban mwen wi. Ban m pale ake li. Non, m pa ka pale avè l an premye granmoun. Ah, ka. Enben non. Men l ap sone granmoun. Alo? Alo? Wi, se kiyès? O, papa? Kote w ye la? Men papye a granmoun. Mèsi pitan. Men eskize w granmoun paske m te ka ede w menm si m t ap machin mwen tou granmoun m te ka mennen w lakay ou wi paske m pa machin mwen wi. Bon timoun, m konnen sa. Pa gen pwoblèm, m ap pote l pou ou l ap sone epi tou Moun ki bò w ye Ayiti? Monchè, m se nèg Okay natif natal. Nèg Okap? E ou menm? Mwen nèg Okap. Okay mwen ye, pa Okap. Mwen nèg Okap. Anba tout move tan sa w ap pede mache konsa. Sa k pase w frè? Mwen santi m beni. Monchè.